Sa se li, sa se reyalite a. Pou kòmanse, figi mwen vrèman, vrèman sèk. Mwen fèk sot lave li, ou ka tande l. Figi mwen sèk e li fè lwil tou. So, videyo m ap fè a, se pou tou de. Men, l ap plis benefisye moun ki pa gen figi grese. Paske makeup m ap fè a, petèt, li ka dire yon 6 èdtan ke li pa fè lwil. Epi apre sa, figi m ka kòmanse fè lwil. Facial spray sa. M ap spray figi mwen. Paske tout plan, menm lè figi w grese, ou bezwen byen idrate figi w. Bon, sa, mwen itilize li deja, mwen renmen. Men lontan, si mwen pa t achte sa, mwen ta prale ansanm avèk hyaluronic acid lan. Li vrèman idrate sa, li vrèman idrate po e lè w fè makiyaj, li fè yon gwo diferans ladan li. A gen tou de. Li son toner e li gen hyaluronic acid la ladan li. Sa m ap itilize la. M pa ka garanti w si w ka jwenn li paske li vrèman ra kounye a pou jwenn brand sa. M ap lage nan men mwen paske tout plan an. Se konsa. M ap pase li nan men mwen pou mwen byen mouye figi mwen. Donk nou wè li prale sèch. N ap kite li sèch, apre sa pou nou ale ansanm avèk lòt bagay. Gaye li, mennen yo nan kou, mennen yo nan kou. Mennen yo nan kou. Krèm idratan oubyen yon moisturizer, kòman yo ka di l la. Pou yon krèm idratan, m ap itilize Bobbi Brown. Mwen renmen li. Li vrèman bon. Mwen renmen l nan tout sans. E li pa twò santi bon paske gen de lè m pa renmen lè bagay yo twò, twò santi bon. Li gen yon bon ti sant, but pa twò egzajere. M ap itilize li. Gen lòt krèm toujou, men sa se prefere mwen. E li yon ti jan chè, wi, li chè. Li nan Ulta, li vann 65 dola. Mwen menm, m pa t achte l nan pri sa. Sa se sa ki pi gwo a. Gen yon ti piti toujou. M te achte de pou 75 dola. M pral ba w sekrè a. Lè, si w Etazini, lè anivèsè Nordstrom, m kwè konsa store sa rele, yo gen yon ti ji ki gen de ladan li pou 75 dola. E anivèsè yo a se, si w Etazini, ou te ale nan Nordstrom, ou ka achte sa. M pa ka tann ki lè e fèt yo a. M ap kite li sèch toujou. Pou primer, mwen prale ansanm avèk ELF Power Grip Primer. Pou mwen mete. Nan moman la, gen yon diskisyon de primer. Anpil moun kounye a pa vle itilize primer ankò. Men, depi lè m konnen m ap fè makeup, depi mwen kòmanse depi 2016, m pa t kòmanse a primer, pou byen di w. M pa t kòmanse a primer. M te jis mete ti krèm mwen, mete fon de ten. Gen lè m jis ale a fon de ten an dirèkteman, san anyen m pa t mete nan figi mwen. Paske, ou konnen, se te anglè, anglè m pa t twò bon, m pa t konprann de seri de bagay. But, e se youn nan rezon tou ki fè mwen vle mwen fè videyo an kreyòl nan moman an, pou mwen ka aprann de seri de mo. Paske mwen konnen kòman li difisil, gen de lè pou w gade yon moun ki pale anglè, yon lang ou pa konprann, e ou pa konn sa moun nan ap di, kisa, like, bagay la, ya, menm lè chak bagay moun nan montre w, w al achte li, ou gen de lè ou pa konn kisa pou fè avèk li. M gaspiye anpil lajan nan sans sa. So, m ap di nou kisa yo fè. Premye a, se yon bagay ou mete avan ou al avèk fon de ten. Tankou m ta di yon bagay ki pou fon de ten ka byen chita sou li. Anpil moun di konsa li pa vrèman nesesè, anpil moun di ke, ah, fè sa w vle. Mwen menm, mwen ap itilize primer e li fè yon gwo diferans. So, ou ka itilize primer sou. E gen anpil brand ki gen primer. Sa vle di e pa sèl brand sa ki genyen. Gen anpil toujou. Ya, m ka, menm lè m mete primer a, primer kòmanse ap bagay sou figi mwen, m ka santi figi m mouye anba. Like, ou pa wè dlo, but m ka santi figi m mouye. Se konsa w bezwen figi w byen idrate, tankou w santi fre, figi w yon ti jan frèt. Konsa, ya, toujou yon ti jan frèt. Fon de ten m ap itilize a, se Haus Labs fon de ten m ap itilize. Fon de ten sa, li bon pou moun ki gen po sèk, li bon pou moun ki gen po lwil. M ap mete li sou yon ti kabare, paske m pa renmen ale avèk fon de ten egzakteman nan figi mwen. Mwen te kite primer m nan, mwen te mete a ki se primer sa, byen sèch. Tande, si m kole sa nan figi m, l ap rete. Mwen te kite l byen sèch. Epi, m ap prale avèk plumeau concealer m nan pou m pase. Ya, nan figi mwen, li parèt tankou li ale avèk mwen. Men sou la mwen, li pi nwa. So, e sa fè gen de lè lè w ap achte fon de ten, li bon pou eseye nan lestomak ou, paske si w ap dekòlte konsa pou figi w pa twò nwa, and then an bout anba w klè. Oubyen tou gen de lè ou ka achte fondetèn ki koule la ou. Men sèlman ou jis fè yon jan pou ou fè mitan figi a vin koule, menm koulè avèk la, deyò a ka nwa oubyen nòmalman koulè li ye a. Nòmalman sa, li vrè, m ta di w li vrèman egzakteman koulè figi mwen. Men, si tankou, m te ka di lè fredi, mwen pa mete bagay dekòlte, m ka mete li nenpòt lè mwen vle. Pa wè l tankou yon bè. Non, fondetèn sa, ya, vrèman, vrèman, vrèman bon. Ok. M ap pran bwòs pou mwen blende li. M ap pran ti sa, rès sa ki rete nan. Ya. Mwen pase pi pre pou nou. Ya, li blende byen fasil tou, byen vit. Byen, byen vit. Vin avè, desann li, desann li anba babin ou. Desann li. Mennen li nan kou. Lè w vire konsa, pou moun nan pa wè kote fondetèn an kòmanse. La, nou fini. Sa mwen pral fè kounya, m ap pran spray Charlotte Tilbury mwen an, ki se yon spray fikse, oubyen mwen ka itilize dlo fasyal mwen an. Lontan m te konn itilize dlo fasyal mwen an pi lè sa, paske sa potko egziste. M ka itilize youn avè lòt. Paske m konnen gen anpil moun nan nou ka al achte sa oubyen m pa konnen. Ban m itilize sa pou videyo jodi a. M toujou, gen de lè m konn bliye, paske se imen nou ye, gen de lè nou konn ap fè yon bagay nou bliye. Men mwen toujou spray fondetèn mwen pou mwen ka kite li, pou l ka kenbe. Paske mekòp la, lè w gen po lwil, ou bezwen anpil spray pou set, pou fikse tout bagay. Yeah, chak spray mwen yo se yon ben m pran. Ay, gade jan m glow. Kounya, sa mwen pral fè, mwen pral itilize bronzer. Gen de lè, lè fondetèn gentan yon ti jan nwa pou mwen, mwen konn pa itilize bronzer paske jan mwen konn kouti figi mwen an, mwen jis kite yon ti espas nan fondetèn an pou l ka toujou ban m koulè bronze mwen bezwen an. M ap toujou itilize menm bwòs m te bay fondetèn an. Ou ka fè l menm jan. Like, bwòs, menm pati ou itilize fondetèn an, paske si w pa gen anpil bwòs, jan mwen gen anpil bwòs la, ou ka toujou itilize menm pati a. M ap kòmanse nan tèt zòrèy mwen. Yeah. Epi m prale nan fwon mwen. Menm bagay la. Bronzer sa m ap itilize a, m prale sou do men mwen. M ale tou nan pwent sousi mwen. Si m vle, tankou pou wè, w a di nen an kòmanse depi nan pwent sousi mwen. Bondye pa t gentan fè m gade yon ti nen pwenti, so se mwen k ap fè li. Ok, bronzer sa m ap itilize a, li soti Jordana Tisha. Sa se non dam ki kreye l la, se non biznis li an. Se yon UK brand. Vrèman renmen depi lè mwen achte l la, se li m toujou ap itilize. Gen lòt brand ki genyen bronzer. Fenty genyen, anpil brand genyen bronzer. But m vrèman renmen sa, elf tou, si w bezwen bagay ki pi ba pri, elf genyen bronzer. Mwen m renmen jan li fonn. Tankou w ap gade li fonn nan figi mwen. M renmen sa. E li pa vrèman rete nan bwòs la. Si nou ta vle mwen pale de bwòs, fè mwen konnen m a pale de bwòs. Bwòs m ap itilize se Dahlia. Li soti nan Jovia Place. Bwòs sa se Jovia Place ki fè li. E Jovia Place se yon brand mwen renmen anpil paske yo se youn nan brand ki vrèman panse pou moun po nwa, nwa fonse. Yo konnen ki jan. Se yon moun nwa ki fè li. E li vrèman pigmante. M p ap mete twòp. Paske se plis pou moun po nwa tankou m yo, tankou yo tou, yo panse pou yo fè li. Paske gen brand yo fè bagay yo, yo pa fè pou nou menm moun po nwa. E m ka di ankò, m ka ale mwen blende avèk menm bwòs sa ankò pou mwen blende sa. Sa vle di ke m ap fè li ansanm avèk li pou wè ke gen de lè w pa bezwen anpil bwòs. Ou ka gen yon bwòs la li fè tout bagay. Ou ka fè figi w avèk yon sèl bwòs. M p ap ba w manti. Se pwent sa, ou ka pran l pou concealer. Lè m ap blende li, m ap jis blende l rive anba je mwen. Pou mwen mennen koulè a ale la, tout bò sousi mwen. M pa renmen tankou lò pou moun nan wè kote blush la kòmanse a. M pa renmen sa. M ale tou lejèman, lejèman, lejèman avèk li. Mennen nan ti jan ba je mwen pou l ka ban mwen efè tankou mwen gen yon filtè. E m pa gen filtè a vre, se jis. Men bon, byen bèl. Byen blende, byen bèl. Ok. Mwen fin mete blush la, m ap set li ankò. Yeah. E pa tout tan mwen fè tout sa pou bèl je. Bon, m jis vle moutre nou. Men, nòmalman, si tankou m pral yon kote m bezwen makeup la rete, m bezwen spray figi mwen pou mwen ka set tout bagay e fè van pou yo sèch, apre sa pou mwen ale avèk lòt pwodui mwen. Toujou kite tout bagay si byen an ti jan sèch, at least ba yo 1 minit de chak oubyen 2 minit. Si w pa gen tan. Toutotan w bay pi plis, li pi bon. Ok, m t ap itilize yon limyè devan mwen. M pa vle anpil moun ap di waw, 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 waw. Mwen vle moutre w, sa se limyè nan plafon an. Mwen vle moutre w ke kijan makeup mwen parèt lè mwen etenn limyè ki devan m nan. Sa se li. Jan po mwen parèt. Sa se jan li parèt. Tras sa, sa se tras fafoutè mwen, se pa yon tras vrèman. Yeah. Sa se konsa li parèt. Yes, li parèt vrèman glow. Se paske ou konnen tout sa mwen mete yo mwen spray yo, e mwen te vrèman vle figi mwen parèt glow. But poud pral de, e, like, fè li pa parèt grese jan nou wè l la. Yes. Li byen blende, fon mwen byen blende, tout bagay byen blende. Yeah. But, m pral mete limyè a. Yeah, sa lè m mete limyè a kounya. Ok, nou kontan. Mwen ap montre nou tout bagay. Paske gen de lè nou wè makeup moun yo nan entènèt la, nou panse pa nou pral parèt konsa. Non. Moun nan gon limyè devan li, yes. Ou pa wè l an reyalite vrèman. Ou pa wè l lè l pa devan limyè. Gen moun ki pa poste lè yo pa devan limyè. Mwen menm, m konn ap mache nan lari, mwen fè foto, mwen fè videyo pou mwen poste. Paske m pa vle vann on imaj. E pa vann m ap vann vrèman, but m pa vle ba on moun on imaj etou lè w wè m deyò avèk lè w wè m nan entènèt la, se de bagay diferan. Non. Sa w wè m ap ba ou a, se verite m ap ba ou. E sa fè gen de lè nou wè bagay moun online, m pa konnen. But sa se li, sa se reyalite a. M ap itilize concealer sa nan Chestnut, ki soti nan Too Faced. M ap itilize l lontan, lontan, lontan. E Tarte tou. M ap itilize Tarte lontan. Bon, m te konn ap itilize Tarte anvan ki sa. Yeah. Tout 2018, tout jis kounya m toujou ap itilize. Bon, sa m prèt m fèk achte sa. Paske sa m te genyen an, li fini, Deep Honey, mwen renmen li. M ap itilize, m ap mete Chestnut la anvan. Si w fèk ap kontinye, ou pa bezwen achte de concealer. Jis achte yon concealer ki de koulè, ok, po w, ki ton po w. Ou bezwen de koulè avan, like ki plis ke ou. Ou wè sa la, m ka mete li senpleman. Kè se depi nwa? Oh. Anyway, sa, m kwè sa pi klè ki lòt la. M ap mete li la. M pa twò gaye l, m ap gaye li ansanm avèk bwòs mwen. Ou menm tou, si pou mwen ka gen contour nose lan tou. M mete l an ti jan konsa, se pou m ka gen konn ki kote mwen vle blende li. Lè w mete klere bò nen ou, li vin ba w ti nen tankou nen w pwenti. Men, Bondye pa t gentan beni m a sa. Mwen vrèman renmen nen mwen, mwen pa twò ale egzajere avèk li, paske lè w wè m nan lari pou ka di, ah! A pa nen m te plat, but, yeah. Ok, sa an ti jan pi nwa. N ap mete li sou kote li. N ap blende yo ansanm. Ah, toujou menm bagay la, wi. Rete pi nwa vrèman. But anyways, toujou menm bagay la. M ap fè yon ti liy sou, ok, konsa, etou fon mwen. M pa vin mwen. Ok. M ka mete ti bagay la. Ti concealer a fè yon ti sèch. Yon bon ti 5 minit yo. M ap itilize bwòs sa ki soti nan Haus Labs. Mete men dèyè li pou ka byen, pou mwen ka byen. Ok, bwòs sa ki soti nan Haus Labs. There you go. Pou concealer li ye. Mwen renmen jan fòm li fèt la. Gen lòt brand ki gen menm bagay la tou. So, sa li vrèman chè. M ta kwè m te peye yon 35 dola, yon 30 dola yo. M pa sonje pri a. Men, li nan 30 dola ameriken yo. Mwen kwè. M ap, ok. M ap prale kote anba babin mwen avan. Toujou fè li avan. Tape, tape, tape. Ok. M gade sou kote ti tès sou kote a. Si mwen wè li pa gen liy, m pa bezwen ale avèk bwòs mwen te bwose, mwen te blende fon de ten an. M prale nan fon mwen. Menm bagay la ankò, tape, tape. Yeah, m gen ti liy. Kote gen liy. Donk, yon bwòs ki te bwose fondeten an, nou ale avèk li. Perfect. Lè w gade depi w ka wè koulè a, lè w gade sou kote, pa ka wè kote l kòmanse. Ale bouch mwen kounye a. M rive prèske anba pwent nen mwen. E rezon sa, si w fè makeup pou moun, ou pa sèvi avèk menm bwòs la sou yon lòt moun, si w te gentan. Paske gen de lè ou rive bagay yo lwen, yo bezwen lave. Ok. Yo bezwen lave. M pral anba je m kounye a. Do nen mwen, mwen fè li an dènye. M ap fè, m ap pran pati sou do nen an. Pou m ka mete koulè ladan li. Liy m te fè a, m pral m ap tape li tou dousman paske m pa vle pran tout nwa. Si l pran nwa, w a tounen avèk bronzer ankò sou do nen. M ap pran ti E m ap tape, tape pou mwen blende edge la sou kote yo ansanm. Jis tape m ap tape. Tape tou lejèman. M pa ale twò fon paske pou li pa fè yon mas. Rezon ki fè lè m mete concealer a tankou jan m mete l la, m pa mete l anba je mwen. Paske gen de lè l rive nan anba je l, l antre nan je m, li fè je m brile, li fè je m ap fè dlo. Mwen aprann pou m pa fè sa. Ou ka jis gaye l ansanm avèk bwòs la rive l anba je w. E m ap pran menm bwòs la ankò, m ap tape kote kote ki fè yon liy. Ok. M ap al sou do nen mwen tou piti. M ap bwose l monte pou l ka ban mwen yon efè tankou nen mwen pwenti. Mwen ti jan blende sou kote a, m ale ansanm avèk yon poud bronzer pou mwen ka trase li ankò. Paske mwen te gentan gen twòp la, fòk mwen fè yon jan pou m blende li. E li ok, si ou te fè yon bagay li efase, ou ka toujou retounen ansanm avèk pwodwi a ankò. Pwodwi a ankò. Tankou nan bwòs la, tankou nan bwòs la, like, bronzer a yon ti jan ale. Sa m ap fè, mwen te itilize yon lòt koulè. Sa m ap fè, m ap pran, m pran li, m ap mete sou men mwen. E m ap bwose l sou men m. E m pa vle l twòp twòp pou m ka bwose l kote li ale. Pou m ka mete li kote li gentan ale yo. Wè, mwen retounen mete li ankò. Kote ki te ale. M ap fè menm bagay la nan lòt bò a, jis an ka si li ta manke yon ti bagay. Ok. E m prale ankò, m ap spray. Apre sa pou mwen al a poud kounya. M ap di w sa, tout likid, tout krèm, sa ou genyen ki krèm, tout bagay ki an lo, w ap itilize yo ale avan, anvan ou ale ansanm avèk bagay solid tankou poud. Poud se apre. Ou pa mete fondeten pou w ap met poud, pa egzanp, w ap mete concealer, ou pa fè sa. Dlo ale avan, apre sa poud apre. Si anba je w plise, ah, mwen anpil videyo, y ap di men kòman pou w ranje anba je w, anba je w plise. Se, m ap gade w konsa, like, ok, si m gade anlè, ou ka wè. Gade lè m gade anba, li tou antre. Of course, anba je m plise. Gen moun ki jis pa enkyete, yo mete fondeten, yo mete do je oubyen bronzer pou mete koulè anba je yo, pou li ka bouche pli ki anba je yo a. E natirèlman gen moun ki genyen e li pa ka efase vre. Li pa ka efase. So, sa se nan ou menm, sa se nan vizaj ou li, ou pa ka retire li. Jis kite li. Ok, m ap itilize blan pito paske jis paske pa tout moun kwè k ap ka itilize woz la. Mwen gen woz la, mwen gen blan. Mwen renmen itilize woz la paske mwen renmen jan li, efè li fè a. Men m ap itilize blan jodi a. Ki se yon translucent poud, yon poud fikse, yon setting powder. M ap tape li. So mwen achte li, mwen achte li nan one size. W ap jwenn li nan Sephora, w ap jwenn li nan website, w ap jwenn li nan TikTok Shop tou, tout bagay sa yo. Ok, m ap tape li pou mwen pran pil poud nan powder puff mwen an, nan ti eponj lan ki nan men m nan. Sa m ap fè, pla men mwen, m ap tape l nan pla men mwen pou mwen ka gaye li tout kote, paske mwen pa vle ale fè mas anba je mwen. Mwen ap mete li tout kote ki, tout kote ki, nou wè jan li parèt? M ap mete tout kote mwen mete concealer a. Anvan mwen ale, m ap, ban pran ti men, paske gen de lè anba je konn fè pli. Anvan mwen ale avèk li, m ap pase yon ti bwòs anba je mwen pou mwen fè tout bagay egal. Apre sa m ale, m ap tape li anba je mwen. Lè yon ti jan gade anlè, li pi bon si je w anba je w gen pli. Li bagay li. Nou wè jan li parèt? This is just one of those products that if you didn't get in 2023, you're gonna need in 2024. This brand called Comfort supports mental health and anxiety. N ap fè menm bagay la nan lòt bò a ankò. Poud nan figi w. Li ap ede a grès la tou. Se ti sans pou grès la monte anlè po ou. Li ap gentan. Fòk li pase pa nan poud la avan. The waistband is so stretchy and the material is so soft. I have sweatshirts from this company that I bought a year ago and they still are just as soft as that first day. Since they did go viral, they do sell out often. If you want one, I would not wait. I'm 5'2" and get a small in both. Sousi a. Anlè prèske. Ok. Ti bagay la tou piti. Ok. M ap pran tou piti pou mwen ale nan nen mwen, kote m te mete concealer a ki se anti-sèn nan. Ok. Se konsa, m poudre figi mwen. M ap pran bronzer. Bronzer sa se yon poud bronze. Pou mwen ka mete plis lonbraj bò vizaj mwen. M ap pran bwòs, nou wè jan bwòs la fèt. Li vrèman plim, plim, plim. Bezwen bwòs ki vrèman plim. Fè tankou yon ti jan souri. Jis pou mwen ka jwenn bò figi mwen. M ap mete tout kote mwen mete bronze. Wè? Ok. M ap fè li konsa. M ap pran ti jan avèk sa ki pi nwa toujou, m ap ti jan. Li pi bronze toujou. Ok. Ok. M ap pran poud vizaj ki soti nan Sephora. E poud sa li vrèman bon. Mwen pral avèk li o deyò de vizaj mwen. Ok. M ap tape, tape. Pou mete li la. Kote ki nwa yo, e la m pral avèk li. M toujou itilize yon poud ki egzakteman koulè mwen. Paske si li pa koulè mwen, li pral vin fè yon mas la, li pral fè lèd. Mwen itilize li o deyò. Ok. Ale nan fòm avè l tou. M ap kòmanse fè yon jeyografi, yon map pou mwen ka byen bagay done an pou m fè li yon ti jan plis parèt. Wè. Vwala bronzer mwen tou piti, men m pa vle li fè twòp mas, se sa fè ke mwen itilize poud figi a. Gen de lè li pi bon pou itilize yon poud figi yon ti jan pi nwa pase w, pou ka jwenn sa w ap jwenn nan. Ok, ou byen egzakteman koulè, paske la yo gentan klè. Si w al avèk yon poud ki egzakteman koulè ou, l ap fè efè a. E li p ap fè twòp douk tou, twòp masif, paske l ap jis blende. Petèt m ap rive li nan pwent sousi a, pou l ka parèt tankou li soti la. Jodi a m deside itilize sèlman brand Sephora pou poud. Pou anba je, mwen ap itilize sa, koulè sa ki se Toffee. M ap itilize li pou mwen ka bale poud fikse a anba je mwen. Wè, li gentan byen smooth. M prale trè lejè, trè, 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 trè lejè avèk li. Nou wè? Vrèman bèl. Trè lejè avèk li. Trè, trè lejè. Si w wè gen kote, tankou w wè li pa blende, ala bwòs ou, pa neglije fè li. Ya, m pran yon ti bwòs yon ti jan soup tou. Ki, nou wè jan l fèt, pou m ka mete poud la. Sa se yon bwòs m t achte nan Shein. We all know that our credit card numbers can be stolen, but you know what's harder to steal? Your face. With Apple Pay, your purchases are authenticated by you thanks to Face ID. Just double click, smile, and tap. With each tap, your card number and your purchase. Si mwen vle, mwen ka rete konsa. An lontan, moun yo pa t konn itilize blush. Kon moun te konn itilize blush, pa jan moun yo konn ap itilize blush kounye a. Tankou jan moun yo fou pou li a, li pa t konsa lontan. M ap pran yon bwòs ki yon ti jan plim, vrèman plim, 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 plim. E sa, e pou sa la li ye menm. Epi m ap pran bwòs mwen, blush mwen. Si ou ta wè ou gen twòp nan bwòs ou a, ou pase l sou do men w, epi tou ale. E anba je w. Tout otan ou rive li plis anba je w, li ba w bèl efè ki tankou parèt an filtè. Si tèlman li soup soup. M bezwen blush. Mete blush. Gen moun ki pa renmen, mwen, mwen renmen. Ok. E si w ta wè ou mete twòp tou, ou ka pran poud, eponj ou te mete poud la, ou ka ale avèk li, ou ka yon ti jan fè li frèt. Ou wè sa m fè a? Ou desann li. Lè sa ou ka pran bwòs ou. Ok. Pou de je, m te bliye vin avèk concealer a sou tout do je mwen. M ap jis mete yon ti concealer kounye a e m pral montre nou yon ti teknik. Si w poko fò nan fè do je bagay sa yo, teknik sa l ap ede w, ou p ap bezwen twò enkyete w vrèman pou pil do je. Ba sa se yon concealer m ap mete sou do je mwen. Ou ka itilize concealer, gen concealer vrèman e egzakteman ki pou do je, ou ka fè sa. So, m ap fè sa. Ok. Mwen mete blush la. Sa ou ka fè, ou ka pran blush la, ou rive l anlè do je w. L ap ba w bèl efè. Nou wè? Ou rive li anlè do je w. Lè ou pa vrèman gen yon do je pou mete. Ou rive li, li vin ba w bèl efè. Aprè ou ka ale avèk nenpòt ti poud, ou ka ale avèk li nèt, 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 si w vle do je w woz. Mwen m ap pran yon ti kal ti klere, m ap mete li nan pwent devan. Wè, byen fasil, nou gentan fè yon do je la. Byen fasil. Byen fasil. E si ou ta vle plis fonse li, ou ka pran yon koulè. Donk, mwen pran wouj grena sa. Ou mete l plis nan kwen an la, pou plis fonse li. Ok, se konsa, epi, si w pa vle mete plim je, ou ka jis pran, ale avèk yon ti maskara, mete, e si w vle ale a plim je tou, ou ka pran plim je ou mete, e ou fini. Kounye a, ban mwen spray figi mwen. M ap itilize spray sa ki soti nan Jovia Place pou mwen spray figi mwen. Yon lòt bagay ou ka fè, ou ka pran bwòs ou a, ou pase nan tout figi ou pou make sure tout bagay set, tout bagay blende. Epi, ya, fini. Taday! Sa se makeup la lè li fini nan san limyè. Nou wè li? E nan bathroom, nan limyè nan bathroom lakay la. Kounya, si moun nan konsa pou anndan yon kay, se konsa l ap wè w. Sa se makeup mwen nan fenèt la. Wè, m ap lage bagay la. Ah. Afè w bon, je kèt. E, makeup, e, like. E konsa moun yo pral wè w nan lari a. Yo pa pou wè filtè, yo pa pou wè limyè nan figi w. Konsa yo pral wè w. Konsa. Konsa yo pral wè w. Yeah.